ka gen eklatman sosyal ou pa ka leve pye w, li ka twò ta tou. Li ka twò ta tou. Pou mwen, lefèt ke kòd la ap tire antre aktè non gouvèneman e diferan siyatè akò yo, lefèt ke yo pa ka gon kote yo rive pou yo chita antann yo, pou fè konsesyon, paske sa k enpòtan nan kriz politik yo, se konsesyon. Kisa w ap, kòmsi m ta di w, menm si w te gen yon ansanm de bagay ke w te prevwa o depa, men si w konnen w al chita avèk yon moun pou w antann avè l, fò w konnen gen de bagay w ap ka kite sa, m ap pran sa, w ap kite sa, n ap pran sa pou nou jwenn ansanm. Sa yo rele konsansis, pou mwen konsansis sifizan. Pa gen konsansis maksimòm, se pa gen bagay konsa. Mentnan, lè chak pwent ap tire kòd konsa, èske w konnen gen yon lè k ka rive nan tire kòd, tire kòd, kòd la kase epi se toule de moun ki tonbe sou dèyè? Donk, lè sa a, pou mwen, e se peyi an ki p ap benefisye. Donk, m panse ke mwa jen sa a, mwa jiyè a, se moman sa a ki ka pèmèt ke, kòmsi m ta di w, sakrifis sa, de part et d'autre, pou l fèt, pou n jwenn yon akò politik ki ka pèmèt nou abòde les grands problèmes nan moman sa a. M ap pale de pwoblèm ensekirite a. M ap pale pwoblèm de, kòmsi m ta di w, fè peyi a reprann nan nòmalite enstitisyonèl li, òganize eleksyon, si l fo chanje konstitisyon pou n antann yo, epi kounye a pou n gen yon fèy de wout nan entèval la pou ka pèmèt nou abòde des problèmes ponctuels e kote ke kounye a la, moun nou pral chwazi ki pou okipe responsablite sa yo a, nou chwazi yo, men nou konnen tout moun p ap ka la. Nou konnen tout moun p ap ka la. E tout moun pa ka goumen pou yo la, p ap gen plas pou sa. Men gade pwofil moun sa yo a, èske yo ka aplike oubyen yo ka respekte yon angajman ke yo pran, menm si sa nou konnen ke se yon chans w ap pran, se yon politik ou ye, men m panse se la pou nou rive. Doktè Kelly, pou n fini pou de bon, wi, se pou n fini pou de bon, e nòmalman, ann gade nan reyalite politik peyi a, e sa te pase si efektivman nou te rantre nan lojik ke manda prezidan Jovenel Moïse fini 7 fevriye 2022, si pa gon pase men ki fèt nan konstitisyon oubyen yo chanje konstitisyon, men pou ta fèt ankò fòk gen palman. Kounye a la, Ariel Henry li menm ki ap avanse seryezman, 7 fevriye 2023 k ap rive la, swivan konstitisyon nou gen ki an vigè la, li deja pran 1 an wi nan manda pwochen prezidan. La ankò, se yon lòt sous denstabilite nou pral antre ladan wi, prezidan. Se sa k fè tout sa k ap gen pou fèt, se akò politik pou l ye. Wi. Se ke moun ki pral monte a fò l antann li kilè manda a kòmanse, kilè manda a ap fini. E lè sa, lwa elektoral la ap defini l. Paske ou pa ka leve fè eleksyon konsa. Non, men Gon bann bagay fò w defini. Èske lwa elektoral la ka pi fò ke konstitisyon an? Enben non, se sa k fè ke m di w, si nou antre nan kite konstitisyon sa la, m ap di tout moun sa, paske klè, n ap gen enstabilite ankò pou 4 a 5 pwochen ane. Si kounye a nou vle yon akò politik, ke pou n ka fè yon konstitiyant, men tout lansanm de sosyete a, e pa aktè politik sèlman. Paske konstitisyon pa fèt pou aktè politik. Li fèt pou yon peyi, li fèt pou yon sosyete, e tout sektè yo sipoze bay mo pa yo. Si w pa fè l pou w retire yon seri de difikilte ki pèmèt ke enplemantasyon, paske gen yon seri de bagay ki nan konstitisyon an, piga moun yo panse ke yo pa bon, yo pa nòmal, yo pa kòrèk. Men kisa w ka fè pou aleje l, ki fè ke ou ka gen rezilta, men kote Leta mwens kòb e kote mwens enèji tou an matyè politik. On egzanp m ap di w. M pa gen nesesite pou m gen yon meri ki gen 3 moun nan konsèy. M ka gen yon moun, enpi majistra a mete konsèy pa l. Mete moun ki pou travay, anviwònman, sante, edikasyon, eksetera. Men lè w gen 3 moun nan, an jeneral anpil kote yo disfonksyonèl. Se yon lajan w ap depanse an plis. Èske m oblije genyen kantite, kòmsi m ta di w, bon se de pòs ke w genyen, nèg yo mete adjwen nan yo, adjwen pa gen okenn wòl y ap jwe eksetera, yo pa gen okenn responsablite. E yo gen yon kou pou Leta. Yo gen yon kou. Èske o nivo diplomasi a tou, non sèlman ou mete yon seri de moun ki pa kapab, men gen yon seri de kantite pòs ou mete nan yon seri de kote diplomasi ki pa nesesè. Menm peyi ki devlope pa gen kantite pèsonèl sa yo nan peyi sa yo. Donk, tout sa yo, ou gen dwa gade yo, men kounye a pou gade ki kote ou pral depanse tou, ki kote k ap pi itil pou ou. Donk, kounye a, lefèt ke se chak 6 mwa, chak 1 an w ap chanje yon premye minis, se youn nan pi gwo pwoblèm denstabilite politik ke l ye. Men li pa vle di kounye a, dwa asosyasyon, dwa libète fondamantal yo, fò w retire yo, dwa sosyo yo, edikasyon primè ki dwe gratis, se Leta ki responsab, sante menm jan, ou pa ka retire sa yo. Gon bann lòt bagay ke konstitisyon an garanti ke w ka kontinye avèk yo. Èske kounye a w ap rantre nan eleksyon chak 2 zan, chak 3 zan pou yon peyi ki pòv? Èske m pa ka deside fè yon sèl eleksyon pou senatè, pou depite e pou prezidan? Lè sa w depanse yon sèl kòb, yon sèl biwo vòt la, men chak 2 zan pou w ap depanse lajan pou yon peyi ki pa menm gen kòb ase, èske kounye a m pa ka modifye bagay sa yo? Paske si w pa fè l, Ou pral rantre kounye a nan respekte konstitisyon an. La pral fè ke w, si w vle respekte konstitisyon an, fè obligasyon chak 2 zan pou fè eleksyon. Ou va gen yon kòb ke w ap depanse ke w te ka sèvi avè l pou fè yon lòt bagay. Donk, lè sa yo, èske n ap fè yon kanpe ansanm pou n di gen de bagay fò n pase men nan pou n korije yo, de fason lè n ap derape a pou n derape tout bon. Nan kad yon akò politik, jan w sot di a. Nan kad yon akò politik. Ou pa ka fè lòt jan. Sa vle di ou pa ka enpoze l. Ou pa ka enpoze l. Menm lè w pral fè lwa elektoral la. Lwa elektoral la kounye a dwe reflete kòman ou pral fè yon bon eleksyon pou tout moun santi yo dakò lè rezilta bay kounye a, pou pa gen kontestasyon, pou ke w ap konteste prezidan, konteste eli, eksetera. Gon bann bagay ke w pral gade, men se akò politik la sèlman. Kounye a, si w pa rezoud sa yo, si w pa rezoud pwoblèm sa yo, y ap rete antye. Rete antye kounye a. Ou gen 5 an, 6 an, menm bagay la, chak 6 mwa depite oubyen senatè yo pral entèpele premye minis. De tanzantan kounye a, fò gen eleksyon ki fèt, nèg ap pè fè eleksyon, yo wè yo ka pèdi, y ap ranvwaye dat eleksyon, li te gen pou ale nan 2 zan, y ap fè 3 zan. Gade lòtrejou sa k pase. An 2020, yo voye 2 tyè sena ale. Se yon bagay ki pa gen sans. Si w di w voye 2 tyè ale, sa vle di ke chak tyè yo te sipoze chak 2 zan. Kòman 2 tyè fè fè plis ke 2 zan? Kòman fè gen yon tyè ki fè plis ke 2 zan? Donk, desizyon sa yo se desizyon politik yo ye, se pa desizyon konstitisyonèl. Paske si w di se 2 tyè ki ale an 2020, sa vle di gen yon tyè ki te pou ale nan 2 premye ane yo. Kòman l fè pa ale? Ò, si w pale de tyè, se konstitisyon ki pale de renouvèlman tyè chak 2 zan. Kòman fè se nan 4 an w voye 2 tyè ale? Sa vle di gen yon tyè ki fè plis tan nan manda l la ke sa l ta dwe fè. Men si w te di e 5 an, 6 an, eleksyon ap fèt, oubyen 4 an. Men chak 4 an, nou konnen gon sèl kòb ki depanse pou eleksyon. Donk, pwoblèm nou, se ke nou melanje yon seri de bagay. Melanje kòmsi n ta imitasyon pa rapò a sa k ap pase, pa egzanp, m ta di Ozetazini, mòd fonksyònman yo, epi sa k ap pase an Frans, yon mòd gouvènans, ou pran melanj lan, ki vin fè ke koute chè pou nou, an tèm de, kòmsi m ta di w, fonksyònman demokratik la. Ò, mwen m toujou di sa, m vizite Asanble Nasyonal Fransèz, m vizite Kongrè Ameriken, m vizite Chanm dè Komin Kanada. Men peyi sa yo, m pa ka pran yo kòm modèl nan tout sans. M ka pran kòm modèl pa rapò a istwa demokrasi yo, pa rapò a dwa palmantè ki inivèsèl prèske toupatou. Men, si w ap gade peyi ou ta dwe konpare w avèk yo, se peyi ki prèske gen menm pwoblèm avèk ou. Ou ta wè kòman yo soti nan sitiyasyon sa yo, kòman yo rezoud yo. Sa vle di peyi ki prèske gen menm nivo sosyo-ekonomik avè w. La Repiblik Dominikèn, le Rwanda, Gwatemala, Costa Rica, kòmsi ti peyi sa yo, kòman yo fè kounye a pou ka pèmèt ke yo kenbe valè demokratik yo, men an menm tan, li pa tounen yon gwo chaj pou Leta. Men nou menm eleksyon chak 2 zan vin tounen yon gwo chaj pou Leta. 2 zan ou fè eleksyon pou tyè Sena, 4 an w ap fè eleksyon pou renouvle manda depite avèk kolektivite teritoryal, epi nan 5 an ou oblije fè eleksyon pou yon prezidan de la Repiblik, epi chak fwa se konsa l ap repete. Donk kòb ap depanse. Donk kòman depanse mwens kòb, men an menm tan ou kite prensip altènans demokratik yo e ki ka pèmèt nou avanse, pa gen lòt jan w ka fè, se yon lòt konstitisyon pou genyen. Donk lè m di lòt konstitisyon an, w ap wè modifye tout kote sa. Men prezidan Jovenel te vle goumen pou tout sa w ap di la yo. Se batay prezidan Jovenel yo te ye wi senatè. Non, prezidan Jovenel pa t ap goumen pou bagay sa. Prezidan Jovenel vle fè yon bagay pa l. M ap chanje konstitisyon nan yon peyi, yon prezidan avèk de twa moun ki nan kabinè w pa ka chanje konstitisyon nan yon peyi. Donk il fo ke kounye a, si pa gen palman, dayè, Youn nan avantaj prezidan Jovenel te genyen, se ke ni nan chanm depite ni nan sena li te gen majorite. Ò, konstitisyon an te prevwa kòman pou fè l. Men li te prevwa fè yon komisyon pito. Li te gen yon komisyon nan chanm depite a. Non, li te prevwa fè yon komisyon endepandan. Non, avan pwosesis, il fo komisyon endepandan. Alò ke pwosesis la, se rele majorite, lè pou jete premye minis, ou rele majorite w. Lè pou mete premye minis, ou rele majorite w. Poukisa lè pou te chanje konstitisyon an, jan konstitisyon an prevwa l la, ou pa te di nan dènye sesyon, nou konn kilè manda depite yo t ap fini, pou ke yo te enplemante sa. Dayè lè sa, depite yo te pran inisyativ yo. Yo di w depite ka pran inisyativ la, men prezidan ka pran l tou. Chita ansanm, se menm majorite a nou ye, enpi di kòman pou n abòde sa. Enpi kounye a n a di nan pwochen lejislati a, nou ta enplemante l. Ou kite manda a fini, ou al fè l kounye a san ke w pa chita avèk moun, oubyen w ap kreye yon seri de antite sosyal, òganizasyon pou w di w ap fè amannman konstitisyon. Amannman konstitisyon se yon pwo-, se klè, men non sèlman sa, men amannman konstitisyon se yon pwojè de sosyete li ye. Se di w di kòman w dwe wè peyi a, ò di w dwe wè kòman peyi a, sektè prive ladan l, inivèsite ladan l, òganizasyon yo ladan l, tout òganizasyon fanm, òganizasyon jèn, eksetera, tout kategori sosyo-pwofesyonèl yo ladan l, ikonpri lèzaktè politik. Donk, ou pa ka deside w ap mennen l, w ap ale ansanm avè l, san ke moun pa menm konnen sa bagay la ye egzakteman. Donk, yo te fè de sanblan ke y ap fè de konsiltasyon, tout moun konnen kòman bagay sa te ye. Donk, ou pa ka ap leve kòm prezidan, e pa paske w prezidan, ou ka deside fè tout bagay jan w vle. Paske lalwa e konstitisyon trase pwosedi pou bagay yo fèt. Donk, e se te malere. Mèsi, Doktè Kelly Bastien. Mèsi anpil.